menm, fò nou jwenn Bigo pou nou fè yon ti pale avè l, paske la a, se aktè prensipal la. Bigo, sa k ap fèt? Anben, n poze la, n poze, sa k ap bay? M ap konstate la, m pa wè Olivier avèk 5, 10, 15 sekirite, Bigo pou kò l nan mitan tout moun yo la, tout moun ap fè foto, se love k ap bay. Èske kòmsi menm moun sa yo se pa yo k sou rezo sosyo yo? Monchè, m toujou di nou sa, reyalite a e la sou beton an li ye, e on grenn moun sou rezo a ka gen 6 kont, 10 kont, 20 kont, epi l al nan fim nan tou. Ou konprann sa m ap di w? So, sekirite a, pou kiyès m bezwen sekirite a? Pou moun ki vin gad fim nan? M pa bezwen sekirite, bon m swete m pa bezwen sekirite, so far so good. E men nou anfòm gras a Dye, e fanatik yo la, tout moun la, so m panse m anfòm. M pa pral mande w si w satisfè non, e de sa k sot fèt la la a. Paske, si w al di m ou pa satisfè, m pral eseye konprann kisa l ye. Paske m antre anndan an talè la, m prèske pa t ka jwenn plas pou m chita. Anndan an full, bon bagay. Kòman w konprann sa? Monchè, se yon plezi man, se yon fyète pou mwen, paske lè m wè nèg yo soti pou yo chifonnen pwojè a, epi yo chifonnen pwojè a, epi nou pran l, epi nou fè yon 3 pwen avèk yo, biw! Ou konprann sa m ap di w? Yo chifonnen l pou nou, nou pran l, epi nou fè yon baskèt avè l. So, se yon plezi pou mwen, pou m chita anndan, epi m wè Ayisyen ap kontan, yo ri. Menm lè yo te ka gade l gratis sou entènèt la, man, yo deside pran kòb la epi yo vini, yo peye l, man, se yon bagay anraje, se yon bagay anraje. E m toujou di sa, lè w krache sou pwojè a, ou pa krache sou Olivier Martelly, ou krache sou Kolo, sou Jeff Twawa, sou tout moun, sou ou menm, paske l bon pou tout moun, man. Pwojè a e pou tout moun li ye, se pou kilti ayisyèn nan li ye, so, e pa mwen n ap fè mal, e nou tout n ap fè mal, epi m ladan l. So, guys, kenbe tèt nou wo, anpil pozitivite, anpil love, epi m renmen. Bon, youn nan bagay yo repwoche Olivier anpil, M pral fè yon ti pase sou sa. Machin nan ap kouri trè fò sou li paske nou pa pral rete la twòp. Paske pa domèn pa m. Politik la se pa domèn pa m. Men antanke Ayisyen, se youn nan bagay k ap pale chak jou. Se pi gwo bagay yo repwoche w pandan gouvènman an. Sou sa ki gen rapò avèk konstriksyon stad yo. Èske efektivman vre, ou te gen chaj sa a sou do w, responsablite sa a? M pa menm ret sou sa ankò paske konvèsasyon sa a kòmanse raz. Men fò n konprann. Dan le sans ke, non men, se pa chak kote m pase pou chak moun ap di fò yo konprann. Paske nou finalman pa p janm konprann. Pafwa tou nou ka pran chak vèsyon yo tou pou n konpare yo pou nou wè kisa an rezime l bay. Mwen menm mwen vle nou konprann mwen. Mwen vle nou konprann mwen. M se yon jèn gason menm ki eseye ede jèn nan peyi m. E m pa t gen kòb stad nan men m. E pa mwen ki te chwazi konpani ki ta pral konstwi stad. M pa t gen anyen pou m wè nan sa e m bouke di l. M di l maten, midi, swa deja. E moun ki pou konnen yo konnen. So, poze m kesyon an, se just eseye agase m, eseye fè m bay yon lòt pawòl, eseye fè m bay yon manti oubyen e swete ke yon bagay sot nan bouch mwen. Men brother, ay, m pa konn anyen nan bagay konsa n ap pale nan la. Men kounye a la, si m al mande w kisa k fè yo atribye dosye sa avè w? Mwen menm, mwen ka di w poukisa yo atribye m avèk sa. Paske lè l ap deplwaye kounye a, mwen konnen m leve nan yon peyi kote moun ap di y ap fè, y ap fè, y ap fè, e anyen pa janm fèt. Anyen pa janm fèt. So mwen menm kounye an, m di bon, sa a se yon bagay k ap bon pou nou, ann ale, ann fè l fèt. Epi brother, mwen menm, mwen make sure m la, m ap rele moun, m di, ey, nou poko kòmanse fè tèl kote. Epi brother, kounye an m devan. Mwen menm kòm gwo enbesil, m konprann m ap fè byen brother, m ap ede jèn al nan pwovens, al ede moun, epi bagay la vin vire kòmsi m ta di w Olivier est le porteur de tel projet, tèl bagay.